Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini nan nouvo videyo pou je, sorry guys. Byenvini nan nouvo videyo pou jodi a la, ok? So, m pa t fè yon intro pou videyo sa paske m pa t ap gen tan pou m fè yon intro, ok? So, m konnen gen anpil moun ki pral di m pa t sipoze fè prank sa, prank sa pa bèl, prank sa pa sesi, prank sa pa sela. M ka pa poste l tou. Si w ap gade l konnen Gabriel dakò pou m poste l, men si w wè w pa jwenn prank sa, se paske Gabriel pa dakò pou m poste l. Nou ka wè m sanble yon moun fou. Si m al fè penyen, fè bagay nan figi m, pa se anyen, paske konsa m te kouche sou kanape a, Gabriel pral sispèk ke m gon bagay m ap kwit nan chodyè. So, m oblije pa ka fè anyen, jan nou wè l la, se konsa nou pral pran l, ok? Se konsa nou pral oblije pran ti videyo sa. Ok, men ide a. Ide a se pou m prank Gabriel. Li fenk sot achte yon bagay nan mache a mwen, nan, m di mache. Nan makèt la mwen, pou m fè yon manje pou li. And then, li di lè l vini, depi l fin achte l, li pral jwe pou l ka kite m fè manje a paske Bella ap dòmi e ti tan sa l genyen pou l jwe. Ok, so, m pral prank li. Ki prank li pral ye? M pral set up kamera a yon kote, epi mwen pral fè kòmsi m pral chache glas anlè a, paske mwen renmen dlo glase, m pral fè kòmsi mwen tonbe nan mach eskalye a. Tanpri, pa vini pou mwen anba videyo sa, se yon prank, se yon ti videyo prank li ye, se yon prank. M konnen m ansent, lè w ansent ou frajil, ou pa sipoze ak klak ou tonbe bagay sa yo. E Gabriel p ap renmen videyo sa, pa gon moun nan kay sa k ap renmen videyo sa. Men m te wè anpil moun te fè ti videyo sa, m te di m ap eseye fè l tou. So, m pa konn kijan l pral pase, ret swiv ti videyo sa avè m, ok? Gabe, Gabe, I'm gonna go get some ice upstairs, okay? Okay. I'm gonna go get some ice upstairs. Okay. That is done. Okay. I'm coming. What'd you do, baby? What'd you do? Oh, I'll call you back later, okay? Oh, Gio in the shower. How did you fall? On the Yeah. stairs. Oh, yeah. Every pregnancy. Sorry. Why? I don't understand what you did. What was wrong? I'm sorry, pandan m ap mache, and then m pral pran dlo a, m ap eseye ale pa de pou m ka gentan al fè manje, and then pye m vire, m tonbe, I'm sorry. Are you okay? No. She's not okay. She fell. Come to the couch. Where did you hit? You fell on your butt? Come on. Can I get my bottle, please? Yeah, I get your bottle. You knew? I didn't know. I just told Dad. You should be angry. Man. Oh, that's terrible. No, that's terrible. That's not good. I did not like that. That's not even remote. Oh my God! Gabe, Pa gen moun ki panse sa funny. Not at all. That's not funny. Sa te. Sa pa bon. I'm sorry, baby. I am sorry, but I am so sorry. I'm sorry, okay? I'm sorry. You should be a dang cutie actress. I'm sorry, but okay, wait, wait, wait. Wait, I know that's bad. And I didn't fail. That was the bottle. I dropped the bottle. I didn't fail. M chita, e mwen k chita. Ou fè m santi m mal, paske ou te di m ou pral pran l, kounye a m te prèske pou m di w ban m al pran l pou ou, kounye a m. Oh my God, guys. Oh my God. Non, kounye a pastè ap rele m. Because I told Dad that you fell. M prank. Gabe di se on bidon ki tonbe. Di se on bidon ki tonbe. I'm sorry. Yeah, she's okay. Sorry about that. Papa Gabriel rele. He didn't even fall. It was a stupid prank. I know, she's crazy. I think she lost her mind. Yeah, I guess she would. Nehemiah kè Nehemiah fè l mal, Nehemiah gentan vin manyen m. I'll call you right back. Papa, Nehemiah gentan vin manyen m. Gabe, come here. I'm sorry, baby. I'm sorry, Nehemiah, okay? I'm sorry, bab. Okay. I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry. M pa tonbe, okay? Okay, mommy ap rele w kounye a. Okay. Okay. Yeah. So, guys, so, yeah. Telefòn nan pa vle rete pou m ka eksplike sa k pase a. M pa tonbe. Se, nou ka wè, se bidon an m lage atè epi m chita atè a. Sa k fè Gabriel pa panse si m pral prank li anyen ditou. Nou wè m pa fè cheve m, li sot nan makèt la, li sot achte yon vyann pou mwen, pou m ka fè yon manje pou li. Kounye a la m di, ah! Epi l antre anndan chanm li la, l al jwe. Kounye a m di, ban m prank Gabriel. M di ban m fè yon ti prank sou li. So, yes guys, m pa tonbe, m pa gen anyen. M di Gabriel sorry. E tout moun ki pral gade videyo sa, m di nou sorry, m pa t eseye. So, m te wè tout moun ap fè prank lan. M te di m ap eseye fè l sou Gabriel pou m wè jan Gabriel ap reyaji. M te renmen reyaksyon Gabriel e m te renmen reyaksyon Nehemiah tou. I'm sorry, bro. You have to say, you have to say it here. I got you so bad. I know, men li pa t bon, ou pa t sipoze kite Nemi la bagay konsa. Nehemiah pa t la. M wè Nehemiah anlè a, m di l ale wi. Li te jis yon ti jan move paske, He did? Li te No, I was in the middle of He was talking to Dad when he see me. When she fell, I didn't know it was a prank. No, he I know, didn't. nobody He did. I didn't. didn't either. He didn't. That was stupid. I thought, wait, you didn't know? No? I had no idea. That's terrible. That's even worse. No, that's a good prank. That's a good prank. So, okay. I got you. You have to say Team Junior nan kòmantè. M p ap di anyen. Ou p ap di Team Junior? Non, prank sa m pa renmen. Oh, I say I'm sorry. M pa tonbe, se bidon m lage. Ebyen, ok, m pa di w anyen, non. I love you. I love you too. I love you. So yeah, guys, m prank Gabriel, m prank Gabriel. M byen prank li. M prank li, m prank li nèt. Yeah, lè m ap monte mach eskalye a, m pa kouri vre. M pa kouri, m monte mach pa mach, paske m konnen m ansent pou m pa tonbe. Men, epi, ban m eksplike nou. Gabriel te al nan chanm li la, kounye a, e pa rad sa k te sou mwen non. Kounye a m di Gabriel konsa, ban m, m pral lave rad li al travay yo. M retire rad ki te sou mwen an, m di m pral lave l. Ay, m di m pral lave l, epi m mete rad sa sou mwen. M pa penyen tèt mwen, paske si m te penyen, ou t ap gentan konnen m pral fè yon bagay. Wi, kounye a m di Gabriel, m ap vini. M di Gabriel, li mèt ale al nan chanm li la pou y al jwe. M pral lave rad yo. M mete rad yo nan machin nan vrèman, wi. M mete rad yo nan machin nan vrèman, epi m pran bidon an, yon gwo bidon m gen, m bwè dlo glas ladan. M di m pral anlè a pou m al chache glas, paske anlè a ki gen fridge, anlè a ki gen glas. Anlè a ki gen pi gwo fridge. Nou gen yon ti fridge la. Epi, m ale, m tounen, epi mwen lage bidon an atè pou Gabriel ka konnen e tonbe m tonbe. Nou tande lè m fè bri a tou. Ok, so, yo konprann. Sa se yon bèl ti prank ke m te bezwen fè sou Gabriel. M ap prank li ankò, nou mèt poze n, m ap prank li toujou. But jodi a, mwen pran Gabriel, mwen byen pran Gabriel. M pa t ap prank Junia, m pa t ap fè prank sou Junia bagay sa yo paske li ansent, m t ap eseye fè janti avè l. Men kounye a, ka kòmanse lage sou li la. Nou mèt tann. Li t ap fè janti avè m. Kounye a se mwen k pa gen bagay janti. Depi prank lan pa blese m, depi prank lan pa blese m, depi l pa fè m. Bill ka fè prank tou wi. Wi. Bill ap fè anpil prank tou. E Bill m pral prank wi lòt semèn nan la. Oh, M pral, bon jodi a m prank ou, m prank Gabriel. Gade. Li te sot la ke l fè l mal mwen wi. Wi. Jodi a m pral prank ou lòt semèn nan la wi. I'm sorry guys. M di tout moun padon, m pa t tonbe vre. E m konnen m ansent paske lè w ansent ou frajil. M pa tonbe vre and then I'm sorry baby, I'm so sorry, okay? So, mwen espere ke nou te renmen ti videyo sa. Mwen ale. Bye. N a wè nan lòt videyo ki pa twò lwen. Bye.